Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? M ap pran yon ti kout tan pou m di tout nouvo avèk ansyen abòne m yo yon gran mèsi e avèk ou menm tou, apre ki fin gad videyo sa ki pral abòne. Mes amours, jan nou ka wè la, jodi a se kwizin rapid, vini avèk yon lòt videyo pou nou ki se kòman mwen menm mwen prepare yon bon chokola peyi ki pap bezwen farin pou li près epi k ap vrèman bon. Mwen pap ba nou manti ke mwen konnen ki kote nan Ayiti a chokola a soti, sof ke mwen konnen li soti Ayiti. Se yon ti manmi mwen, yon manmi zanmi m ki soti Ayiti, ki pote ti chokola pou mwen paske li konnen mwen renmen l anpil, epi mwen di ban m pataje videyo sa ansanm avèk nou paske mwen renmen chokola anpil, guys. An nou ale, mes amours, pou n kapab wè kòman mwen pral prepare chokola sa. Jan nou kapab wè la, nou ka wè tout engredyan yo la, mwen genyen tout epis dous mwen, mwen genyen esans vanila, mwen genyen sik, mwen genyen sèl, epi mwen genyen manman penmba ki se boul chokola. Kounye a la, mes amours, nou prale prepare l. Nou kapab wè la kounye a, mwen genyen kastwòl mwen ki gentan sou dife. Pa enkyete nou de koulè la, de jan anba ye, se brile li brile. Kounye a mwen fin lave tout epis dous mwen yo, mwen ajoute li nan dlo a ke mwen genyen sou dife a nan kastwòl la. Kounye a la, mwen mete ti sèl mwen. Mwen pral mete chokola, jan nou ka wè l la, men chokola, nou pral di ke poukisa mwen mete l nan dlo frèt. Yes, mwen mete l nan dlo frèt pou l kapab pwofite kraze byen rapid pandan tout epis dous yo ap byen bouyi ladan l. La, nou ka wè, jiska prezan, l poko janm ka kraze paske e se boul li ye, li di. Tank ou mete l nan dlo frèt, li kraze pi vit. Ok, mes amours, nou ka wè jiska prezan la, m ap kraze l. Kounye a la, mwen pral kite l bouyi epi tou pou l kapab fin kraze e ki poko janm ka fin kraze toujou, mes amours. M ap pase kiyè ladan l de tanzantan, de tanzantan, tout ti boul mwen jwenn, m ap kraze, tout ti boul mwen jwenn, m ap kraze l, m ap kraze yo pou tout chokola a kapab byen kraze nan dlo a. Guys, dlo a vrèman santi bon la. Chokola a gentan ap eklate kay la la. E pa kont, li poko gen anyen la. Mwen repase kiyè ladan l ankò paske m te kite l fè yon bon bouyi pou chokola a te kapab fin fonn. Men malerezman, m jwenn yon bout ladan l ki potko fin fonn. M ap kontinye kraze l epi tou kite l bouyi pou yon bon ti bout tan. Yes guys, apre yon pakèt tan bouyi, yon pakèt tan pase kiyè ladan li, kounye a la li bon, li rive nan faz pou mwen mete sik ladan l. Nou konnen deja, chokola se bagay ki pran anpil sik. Mwen pa mete tout sik lan, mwen mete anpe pa anpe, sa vle di mwen fin mete yon kantite epi tou mwen bwase l epi mwen goute l, si li manke mwen mete ankò. Se konsa mwen sikre chokola, paske chokola pran sik e mwen menm mwen pa renmen lè li gen anpil sik la vrèman. Ok, mes amours, mwen fin byen pase kiyè pou sik la ka fonn. Mwen goute l, mwen wè li manke yon ti sik, mwen mete yon ti kal sik ankò, mes amours. La, l ap byen bouyi, byen lage. Oh my God, guys. Kounye a la, mwen ajoute lèt ladan l, ok? La, timoun, chokola tèlman santi bon, nou konnen sa deja. Chokola se bagay ki santi bon, sèt, men gon jan w fè l la tou, gon jan l gou a tou, oh God. Yes, guys, mwen fin mete lèt la. Kounye a la, mwen pral pase kiyè ladan l pou m kapab kite l fè yon bon bouyi, bon jan bouyi. Mwen desann dife a anba l, paske non sèlman kastwòl la. se stainless, nou kapab wè la mwen ajoute esans lan. Kaswòl la se stainless, sa vle di nenpòt ti dife, l ap boule. Nenpòt dife ki gen anba l, l ap boule. Epi tou deja nou konnen li gen sik la, li gen lèt la, chokola a vin sansib, mwen desann dife a anba l anpil, anpil. Yes guys, la l ap byen redi la, l ap konsonmen, l ap bouyi pou l kapab konsonmen, paske mwen menm, mwen pa mete farin nan chokola. Se menm jan tou, mwen pa mete farin lè m ap fè sòs pwa m. Ok, m pa renmen l, m pa renmen l, m pa renmen l. Mwen kite chokola byen bouyi, m kite l fè bon jan bouyi, epi pou l kapab pran fòm kò l pou kont li. Nou kapab wè la, nou wè li, li kòmanse bon ap pran fòm kò l, san l pa gen farin. Mwen m pa renmen lafarin nan. E vwala guys, chokola bon la, li bon timoun. Gade, l ap pete nen moun, pete, pete, pete nen moun timoun. Nou kapab wè la, san farin, wa kole pa w. Men ni timoun, m pral byen desann li la avèk ti pen ayisyen sa la, mes amours. Silvouplè cheri m nan, si w potko abòne, abòne kounya, kite yon like, yon kòmantè. Bye.